Jodi a, nou pa nan ensekirite. Sa k la a se yon kawo. Ensekirite se lè gon mankman, gon feblès, gon fay nan sistèm nan. Men jodi a, se yon bagay ki planifye pa Leta ayisyen, pa dè politisyen, moun ki nan sektè prive a e menm la kominote entènasyonal pou mete nou nan sa nou ye la a. Nan sans sa, mèkredi k ap premye jen, nou envite popilasyon an nan yon sitting devan anbasad amerikèn. Nou pral devan anbasad amerikèn, se pou nou pale avèk ameriken yo, se pou nou pale avèk Core Group ki genyen responsabilite li, ki genyen enplikasyon li nan sa peyi a ap viv jounen jodi a la a. Lè nou sonje elòj madam lan te fè, madam Lalime fè pou federasyon gang nan peyi a e nou konnen kisa bagay gang koute peyi a. Lè nou konnen kantite zam k ap sòti Etazini pa konntenè pou antre ann Ayiti, nou poze tèt nou kesyon kòman yon konntenè zam ka fè sòti Etazini pase nan dwàn pou vin isi san Leta ameriken pa konnen. Nan sans sa, nou twouve ke li nesesè mèkredi pou nou prezan devan anbasad amerikèn pou n al denonse sendika entènasyonal sa ki monte sèlman pou Ayiti, asavwa Core Group la, pou nou denonse mal yo fè peyi a e mal y ap kontinye fè peyi Dayiti. Dezyèm bagay, nou denonse ak tout fòs nou volonte pou Ariel Henry genyen pou l rete o pouvwa, alòske konstitisyon 1987 nan atik 149 li di Ariel te dwe pase 382 jou la, men jodi a Ariel gen 10 mwa. Anyen p ap mache sinon gang ki ranfòse, sinon moun k ap mouri, sinon moun ki vin pi grangou, sinon machann yo ki pa kapab ale nan mache yo. E Ariel gen anvi pou l rete la. E ou santi yo ap prepare moun e l rale de twa grenn moun depi l fè l fè akò 11 septanm nan, Ariel se di tèt li ke l se wa, l ap rete nan tèt peyi a pou kenbe sistèm inegalitè sa, sistèm peze souse, sistèm k ap anrichi yon minorite an oubliyan le grand peuple. Nou menm nou kwè, jodi a, popilasyon an, sitwayen yo dwe mobilize. Anndan espas de mobilizasyon nasyonal, tout moun gen plas yo pou yo vin mobilize kont tout sa k pa bon nan peyi Dayiti.